Sa depann de jan w santi. Men se yon ti strès paske se nou. Paske mwen fatige a wi. Mwen avan yè, vwala, mwen ta pou respè, paske fò respekte yon bagay ki, paske lè nou ansanm la, fò respekte yon mal. Antouka, fò respekte yon, se sa. Yon Hendrick tou. Wi. Pa vre? Kisa w di, Julo? Mwen pa, yo pa vle mete Hendrick. E m pa konn sa k pase. Ou konnen, se te yon ti nèg, wi, m pa vle pa l twò lwen non. Daprè mwen menm, si Hendrick te yon ti nèg wouj, po wouj, yo ta peze sou mwen konsa. Li ka jwe pou li konn. Hello, hello. Hello, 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 hello. Welcome, welcome, welcome. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Welcome, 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 guys, welcome. Welcome, guys, welcome, welcome, welcome. M espere ke nou anfòm, m espere ke nou anfòm. Thank you, Fla. Welcome nan djaz ou. Ouvè kò nan djaz ou. Mwen nou ap ri kote w ye a. Ouvè kò nan djaz ou. Ri nan djaz ou. Welcome guys, welcome, welcome. Tap the screen and share the live. Se sèl sa, se sèl sa n mande bò isi a. Just tape ekran epi pataje. Welcome, welcome. Gen kesyon pou n reponn? M panse gen anpil moun ki gen kesyon jodi a. Chaje moun ak kesyon jodi a, chaje moun ak kesyon. Yè nou te pale sou, nou te fè yon bèl live yè. Kote ke nou te eksplike yon pakèt bann bagay ki ap pase nan imigrasyon. E jodi an la, gen de seri de desizyon ki gentan pran ankò. Chak jou desizyon ap pran anvan 20 janvye sa rive. Ebyen nou pran le swen pou nou rantre lakay ou aprè midi an. Menm lè nou te sipoze la depi byen bonè men alè sa n rive mezanmi. Jodi an la nou pral pale koze, gen koze, gen koze, gen koze. Bagay yo anpil nan men nou. E kesyon yo anpil tou timoun fò n pa bliye. Se yon bèl ti gason mesye. Ou pa peye pou pran konsiltasyon bò isi a. Ou jis bezwen abòne ansanm avè nou epi gade antre nan fanmi an. Chak moun ki rantre la please abòne, abòne, abòne ansanm avè nou. Epi pataje li. Gade like li epi pataje l. Gade, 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 pataje, pataje, abòne, pataje l, abòne, jan w wè m ap fè a. Wè, mwen m pataje l bay 10 moun, m pataje l bay 15 moun. Degaje w vini anba live lan. Kounya m pral viv pou ou. So welcome, welcome guys, welcome. Kounya. Jan w wè m fè a, pataje l bay 15 moun, pataje l bay 10 moun nan. Welcome in, welcome in, welcome in, Martha. I see you. Timoun, kè m kontan, kè m pa kontan, men m toujou kontan chak lè m vin pale avè nou. Paske m toujou la pou m eksplike nou sa k ap pase, ba nou dènye enfòmasyon yo, e di nou egzakteman kisa ki nan, kòman yo di, nan djakout USCIS avèk djakout IRS. Hi Martha, Volmidor, atis peyi a, aktris peyi a. Yes timoun, yes timoun, an atandan nou n ap rete tann pou nou monte dirèkteman sou Radio Shalom Haïti. Nou menm nan moman an la, nou live sou TikTok la la pou nou bay enfòmasyon yo, enfòmasyon ki enpòtan pou ou. Kisa IRS di nan peryòd nan la a? E kisa Donald Trump di li menm pou moun nan? Donald Trump mete yon zen nan lari a la timoun, e zen sa li menm fòk nou debat li aprè midi an. Fò n pa kite jou pase sou li. Gen moun k ap ekri m ap di Diplo èske se vre, èske se vre, èske se vre, èske se vre Donald Trump di koze sa? Pataje, pataje l, pataje l, paske enfòmasyon dwe al jwenn tout moun nan tout zòrèy. Se sa nou fè, se pou sa nou la. E pou nou ka pale a moun yo, pou nou eksplike moun yo de kwa il en est. Paske sa ki enpòtan, fò nou konprann ke tout sa k ap fèt, li pa fèt kont peyi a. Se nou menm ki pou adapte nou ak peyi a. Ok? Paske lè yo fè yon bagay, lè yo pase yon lòd, lè yo pase yon lwa, Se paske yo vle yo menm mete yon ale mye nan peyi yo. E si y ap mete yon ale mye nan peyi yo, nou menm nou dwe adapte nou paske nou menm nou se imigran, nou menm se moun ki vini. Se pa boude pou n boude, se pa gwo kòlèt pou n fè, men se just adaptasyon an. Adapte nou byen fasil e li enpòtan. Gen moun m pa wè lontan, welcome, welcome. Chak moun ki vini la silvouplè, ale nan ti kè sa, mete w nan fanmi Diplo a, epi pataje live lan, epi abòne ansanm avè nou. M te gentan dekouraje avèk TikTok lan, men jan m wè bagay la la, yo genlè pap yo pap fèmen TikTok lan non, jan yo di l lan. TikTok la genlè gen pwolongasyon ladan l wi. TikTok la gen pwolongasyon ladan l, enben si l gen pwolongasyon, enben ann grandi timoun. Kisa IRS di nan moman an la, kisa Donald Trump kanpe l di mesye? Donald Trump la mesye, si l pa pi, si l ap ranje kò l la mesye, l ka soti pi gwo prezidan ki genyen nan mond lan. Kisa Donald Trump di pou Ayisyen yo? Kisa Donald Trump di pou moun y ap abize yo? Gen koze, gen koze timoun nan welcome, welcome. M ap kòmanse a 10, ok? So nan 10 m bezwen yon kantite tapote. Se te 10, m ap bezwen yon kantite tapote, epi m bezwen yon kantite pataje, epi mwen pou m ka tou kòmanse. Montre m kijan. Mezanmi tape ekran, tape ekran, pataje, pa tape ekran, pataje. A 10 m ap kòmanse. An atandan n ap tande mizik lan. Ok timoun nan. Nou rete 7 minit. Welcome guys, welcome, welcome, welcome. Donald Trump kanpe l di yon pawòl. E pawòl la gen, gade li gentan ale plis pase 2 milyon de moun gentan fè, gentan wè l. Y ap pede ekri Diplo, Diplo, Diplo. Èske sa yo di a e vre? Ou konnen Diplo la li menm, li pote enfòmasyon pou ou jan l ye a. Jan l dwe ye a e nan bon ti mamit. M pa kwè w vle tande, m pa kwè w vle tande enfòmasyon pou kò non. M pa kwè w vle tande enfòmasyon sa pou kò w. M panse ou dwe rele yon frè w, rele yon sè w, di l vin tande. Ou tande son sa vini epi nou kòmanse tou wi. Oh, genlè pap ka tann 10 la paske fòm fini bonè hein. Ou bezwen konnen TDN. Gen koze, gen koze pitit e e e e pitit fi m oubyen pitit gason m panse m pa wè kiyès lan egzakteman. Nou pral pale, nou pral pale, nou pral di sa yo di. Bòn nouvèl, bòn nouvèl timoun, bòn nouvèl, bòn nouvèl. Ta sanble yo pap kanpe pwogram Biden nan. Ta sanble wi. Ta sanble yo pap kanpe pwogram Biden nan. Ta sanble, ta sanble. Se ou menm ki gen dosye anndan. Pa dekouraje, ta sanble. Dènye desizyon an rete pou nou wè si yo pa chanje. N ap gade si yo pap chanje ide yo aprè 20 an. Men ta sanble yo pap kanpe pwogram Biden nan. Ou menm, ou menm, ou menm ki la, m kwè ou gen moun ki nan Biden nan, m kwè, m kwè petèt ou nan Biden oubyen ou gon moun ki ta ou ta renmen k rantre nan Biden nan. Ta sanble pwogram nan pap kanpe non. Janm tande a la genlè gale genlè genlè l pap kanpe non. Ta sanble pwogram Biden nan pap kanpe paske yo di yo pral fè yon revizyon sou pwogram nan e de la an revizyon sa ka pèmèt ke se swa yo ajiste l oubyen yo kanpe l. Men si ou wè yo mande pou yo fè revizyon, sa vle di gen yon pil chans pou pwogram nan pa kanpe. Èske n ta renmen l kanpe timoun? Èske n ta renmen pwogram sa kanpe? Pou nan nou, konbyen nan nou ki jwenn chans pou rantre nan peyi sa? M pa kwè nou ta swete pwogram nan kanpe. E m pa kwè sèlman 33 moun ki anvi tande sa m ap di an la non, mezanmi. M pa kwè sèlman 33 moun ki anvi tande sa m ap di an la non. E nan, kòman live la mache? Nou ba w enfòmasyon yo, ok, an premye lye, epi ou menm si w gen kesyon, ou ka poze kesyon anba live la. Thank you Wilson, ou ka poze kesyon anba live la, so konsa nou menm nou ka reponn. An atandan, se nou menm ki ap pale kounye a. Thank you Wilson, ou ka poze kesyon anba live la, so konsa nou menm nou ka reponn. An atandan, se nou menm ki ap pale kounye a. So, pou plis moun ka tande oubyen ka jwenn enfòmasyon sa. Premye enfòmasyon nou genyen se pwogram Biden nan ke y ap fè revizyon sou li. Se swa apre revizyon an li fini. Ok, paske la nou rete sèlman yn joune, sèlman dimanch, anvan enstalasyon prezidan eli an, mesye Donald Trump. So, an atandan timoun, n ap raple nou alòd kote ke nou mande tout moun rete veyatif, rete lakay nou, evite vwayaje, epi rete poze. Mezanmi, moun TPS, moun Biden, moun fwontyè yo. Ap gen kanaval nan peryòd yo k pral vini an la. M konnen nou renmen ti kanaval nou, nou renmen ti anbyans nou. Mezanmi, silvouplè, ret lakay nou tande. Oubyen al enjoy avèk anpil atansyon tande. Mwen m prefere gade l nan tele. Mwen menm m prefere gade l nan tele. Si w vle mache al ladan l, al ladan l. Ka gen zen e toujou gen zen. Kit Boston, kit an New York, kit Florida. Depi gen kanaval, toujou gen zen. Toujou gen pwoblèm. Bat se pa ou menm ki nan zen an. Wi. Ban m tounen sou dosye Biden nan. Revizyon ap fèt sou kòman fòma pwogram nan ye e kisa pwogram nan gen ladan l e kisa pou yo ajiste, kisa pou yo chanje. So avèk sa, gen posiblite pou yo ajiste l epi kenbe pwogram nan. Ke moun ki te ladan l yo ki potko kalifye yo, ki potko konfime yo, nou gen mwayen pou n toujou konfime. Sa se premye nouvèl nou gen. Dezyèm nouvèl nou genyen, USCIS, mezanmi, sa enpòtan pou nou. Paske m p ap rete anpil. M p ap rete anpil jodi an, se jis pase, bay enfòmasyon yo, epi pran kèlke kesyon, epi ale. Ok? Dezyèm bòn nouvèl ki genyen, se ke USCIS mande tout moun ki te gen TPS anndan, ki poko resevwa TPS yo, tout moun ki gen kat travay anndan, ki poko resevwa kat travay yo, mezanmi tande m ap pale avè nou. Mande pou yo fè update nan dosye nou yo. Èske n tande sa m di an? Ou menm ki poko resevwa kat travay ou, ou menm ki poko resevwa TPS ou, ok? Depi se an liy ou te fè l, depi se pa fee waiver ou te fè, yo te mande pou yo te fè l gratis pou ou, mande petèt menm biwo sa ki te fè l pou ou a, m pa konn konbyen yo pral chaje w, menm biwo sa ki te fè l pou ou a, oubyen vin jwenn nou, mande l pou l update dosye ou a. Kisa w bezwen pou update dosye a? Ou bezwen account USCIS ou, password ou avèk email ou. Epi kontakte nou nan 321 947 74 98. 321 947 74 98. Sa vle di, tout moun sa yo la, mezanmi, ti kal, ti kal tapote sa m gen. 321 947 74 98. M ap ba nou bèl enfòma, bòn enfòmasyon sa yo, epi ti kal tapote sa yo m gen, mezanmi. Jackie, welcome, brother. Ou menm ki poko, ban m repete pou nou, nou menm ki poko jwenn kat travay nou, nou poko jwenn TPS nou, imigrasyon mande pou nou al jwenn moun ki te fè l pou nou, oubyen nou menm ki te fè afè nou pou kò nou, update li. Kisa w pral met ladan l, m pa konn, ou pa konnen. So, al jwenn moun ki te fè l pou ou a, oubyen vin jwenn, al jwenn yon lòt moun, depi nou gen account USCIS nou, depi nou gen password li, degaje nou update dosye nou, paske dosye nou ap fè fon. Ok? Lòt bòn nouvèl m genyen, m panse sa pral fè pi bèl deba a, m panse nou tout la a n ap tande, m panse sa pral fè pi bèl deba a, se ke Donald Trump kanpe l di, ou menm ki nan child support, ou menm mennaj ou, madanm ou, tou fè l aswè a pou mwen. M pa gen pwoblèm brother. Ou konnen nan nwit sa monchè. Ay, depi m fin fè live la zanmi, je m'en je gade m mete vòl, mete van nan vwal mwen. Yeah. Anyway, twazyèm bòn nouvèl ki gen la mezanmi, se ke ou menm ki te sou child support, oubyen ou menm te gen paran w sou child support, ou te gen yon tonton w sou child support, ou pral anmède. Ou te gen paran w nan child support oubyen tonton w te gen nan child support. Rele tonton w lan di bòn nouvèl pou li. Donald Trump di konsa, ou menm yo ba w child support, kòb sa depi moun sa te pran kòb child support la, li pa ka claim timoun nan. Bon m monte volim mizik la, bon m monte volim mizik la. Ou menm fanm ki te sou, ki te bay, ki te bay mari w child support. Depi mari w te peye child support la, se li menm ki gen aksè pou l claim timoun nan paske li k depanse. Sèl sa m pa konprann la nan se ke paran sa, dezyèm moun ki resevwa child support la depanse anpil lajan tou. Li depanse anpil lajan pou l pran swen timoun nan. Paske dèfwa kòb child support la pa menm anpil menm. Li konn 300 dola, li konn 500 dola, li konn 800 dola. Thierry Chris, welcome, antre nan djaz ou. Pataje pou nou. So, koupe lage tou. So, kòb child support sa mezanmi, li konn pa anpil nan men nou, nan men medam yo. So, m panse se pa yon trè bòn choz. Konnen nou pral lapide m wi. Men m panse se pa yon trè bòn choz paske lè w mete yon moun sou child support, li peye w 300, 400, 500, 600 dola pou pran swen yon timoun. Ok? Ou menm, e ou ki gen pou depanse tout rès yo, tout rad, lave, met manje, al lekòl, gade leve bonè, penyen cheve timoun nan si se tifi, mennen l nan babè si se ti gason. So gen yon pakèt lòt kòb w ap depanse ladan l. Se vre nou toulède ap travay. Men Donald Trump di li menm sa pa gade l. Se moun ki peye child support la k ap claim timoun nan. Menm si w te gen pi gwo AGI, menm si w te gen pi gwo, e li te fè plis tan avè w, li t ap dòmi avè w. Depi w te chaje moun nan child support, nèg la, e li k ap claim timoun nan. Sa vle di pil lajan sa yo mete sou taks la ane sa timoun, prèske 4000 dola pou chak timoun. Prèske 4000 dola pou chak timoun. Ok, so kòb sa li pral jwenn nèg la. Hay timoun, li pa bon non, li pa bon, li pa bon konsa. Men si se ou menm tou fanm ki t ap peye child support la, ou t ap peye nèg la child support. Paske fò n konprann bagay la, yon child support, ou peye l, ou menm ki fi ou ka peye child support tou. Ou menm gason, n abitye tande se gason k peye child support, men fi a konn peye child support tou. So si se fi a k ap peye child support, se fi a k ap gen aksè pou l claim timoun nan. Men si se gason k ap bay, ki ap peye child support, se li k ap claim timoun nan. So m panse sa se petèt yon bòn nouvèl pou nou, petèt yon movèz nouvèl pou nou. Paske anpil nan nou gen timoun epi paran ap peye child support. Right? So, aprè midi an, e sa m te vin pataje avè nou. Kounye a si gen kesyon, poze kesyon timoun, epi si pa gen kesyon, paske m te di sa, m pa vin ret anpil, m te just vin live pou m ka enfòme nou ke men kisa Tonton Trump di, epi men kisa USCIS di, men kisa IRS di. Paske USCIS gentan, USCIS kanpe l di w update dosye w. Sa vle di gen kèk dosye ki fè fon, gen kèk dosye k ap pèdi, gen kèk dosye k ap pran tan. Nou bezwen update dosye nou timoun, make sure ke nou jwenn moun ki te fè sèvis la pou nou, ba l update dosye nou, nou menm ki nan azil, al update dosye nou, nou menm ki nan dosye rezidans, update dosye nou, e lòt nouvèl ki genyen ankò se ke gen posibilite pou yo pa fèmen pwogram Biden nan, so gen posibilite pou rantre nan pwogram nan, ok, so si tout fwa ou potko konfime, e pa delete account USCIS ou a, pa fache avèk sponsor a, se nan moman sa la pou nou kòmanse swete l bòn ane, paske menm si jodi a 18, kòmanse swete sponsor nou an bòn ane, bagay sa yo, paske ou konnen anpil nan nou te gentan fache a sponsor a, paske nou li pa ka kenbe bagay la pou nou. So, nan moman mande sponsor a pou l retcheke dosye a, fon update ladan l, paske pandan y ap fè review an, y ap fè update nan dosye yo, la, se mwayen pou ou menm pou jere tèt ou. Se mwayen pou ou menm pou petèt vin kalifye. Paske si l pa fèmen, l ap kontinye. Men si pandan y ap fè review ladan nan, ou gen posibilite pou tou pase. Ok, so ou menm ki nan TPS la tou se menm bagay la, se menm jwèt. Happy New Year, Tadal. Happy New Year, Happy New Year. Yo, se moman pou ap rele sponsor yo, di Happy New Year, m kontan tande nou mezanmi, kòman nou ye, nou pa tande fanmi an. Sa fè yon bon tan, ba yon ti love. Ou konprann? Ou menm tou ki Amerika, ki gen TPS, ou poko janm resevwa TPS ou, se moman an pou update dosye. Paske USCIS mande pou nou update dosye nou. Youn di lòt, koupe ti pati sa, al lage l, voye l bay tout moun, m pa konnen, oubyen pran live lan menm, voye l ale, pou moun nan ka okouran ke yo mande pou l update dosye l la, si toutfwa dosye yo pa poko reponn. Gen moun ki la depi an jen. Bon, e pa jen non, jiyè. Gen moun ki la depi an jiyè. Gen moun ki la depi, welcome Rosebell. Gen moun ki la depi an out, ke dosye TPS yo poko apwouve. Rosebell, m pote mesaj pou ou wi, USCIS mande pou update dosye w la. Si toutfwa ou poko jwenn sa w gen pou jwenn yo. E kisa ankò? IRS kanpe, IRS kanpe l di w le 27, e taks la kòmanse ofisyèlman. Ofisyèlman taks la kòmanse. Nou menm ki Massachusetts, nou menm ki Orlando, Florida, nou menm ki nenpòt kote nou ye a, Diplo Brand Services li disponib e dispoze pou l ede w fè taks ou. Nan nenpòt state ou ye a, ou pa bloke pou anyen. Paske nou gen tout teknoloji ki apwopriye yo, nou travay pou ou nan nenpòt state ou ye. Ok? So, dosye e taks ou a, make sure ke ou resevwa tout W2 yo, paske m panse nan semèn nan m ap fè yon live kisa pou m eksplike moun yo kisa ki W2, apati de konbyen kòb, oubyen si nou vle m ka ba nou yon brief ladan l. Depi nou fè, nou te mèt te fè yon mwa travay sèlman nou dwe fil taks. Ban m ba nou yon ti briefing ladan l, nou te mèt te fè yon mwa sèlman nou dwe fil taks. Timoun. So minimum 600 dola depi n fè l, vin ripòte l bay IRS. E si w te travay nan 4 job, make sure ou jwenn 4 W2 oubyen 4 1099 pou w ka fil taks ou. Pa okipe pèsòn k ap di w pa voye tout dokiman w ale, o ou p ap voye this, ou p ap voye that, m ap ripòte this. Lè w pa ripòte l nan travay ou te ladan l nan ripòte l pou ou. Menm si aprè 5 an IRS ap vin dèyè w back. What are the new changes for the tax this year? Oh, the new changes is the money is rise up. The money, the child tax credit, it's up this year. And there's many credit available for you guys. So, gen moun ki konn di, oh, mwen itilize app, m voye dokiman m nan ale, mwen fè tax mwen pou kò m. Ou pa fè tax ou pou kò w. Alpha, ou pa fè tax ou pou kò w. Ou voye tax ou ale nan biwo a. On moun ki, ann pran egzanp, on moun ki itilize Diplotax kòm app. Lè w fè Diplotax la, ou download li, and then oubyen ou voye l sou, ou al sou website lan, ou voye li ale, ou pa fè l pou kò w. Ok? Ou jwenn, ou voye tout dokiman ban mwen nan biwo a. Mwen fil li, mwen voye repons ou ba ou. Enben konsa w fè l, lè w fè l nan app la, e pa pou kò w fè l. Ou voye l nan biwo a, e biwo a apwouve l pou ou. Ok? Paske si l gen erè, yo pa, ou li p ap ka ale paske ou pa yon ekspè nan taks. Ou ka konn fè taks 3 zan, m ap fè taks mwen pou kò m, ou pa fè taks ou pou kò w baz. Ou voye l bay moun yo. E sa ki enpòtan, yo pa ba ou kredi ki disponib yo pou ou. Sa nou dwe mete l nan tèt nou. Nou menm truck driver, nou menm ki fè Uber, ki fè Lyft, ki fè DoorDash, ki fè, kòman bagay sa rele a? Spark driver, whatever, ou k ap travay a moun, whatever sa w fè a, ou se CNA, ou se nenpòt pwofesyon. Ou pa fè taks ou pou kò w. Ok? E lè w voye l ale, se pi gwo erè moun yo fè. Tout bagay ou pa konnen pi gran pase w. Se mistè li ye pou ou. Lè w voye taks ou ale nan TurboTax oubyen nan lòt bagay taks oubyen nan lòt bagay yo, ou pa al fè l an pèsòn pou mande moun nan ki kredi ki disponib pou ou, ou pèdi pi fò nan kòb ou a. Si w ta fè, si w fè 2000, 3000, 4000, 5000 dola nan yon peryòd ou wè w voye l anndan app la e konsa w fè l, sa vle di w te ka fè nenpòt 7, 8000 dola. Paske gen kredi ki disponib pou ou. Paske lè w voye l nan app la, w fè l regular tax, e menm si w wè yo chaje w 89 dola, gen yon hidden fees ke yo pran anndan kòb w ap fè a. So fòk nou pale ak moun ki ka ede nou, fòk nou ka jere l avèk moun ki vle ede nou tou. Right? M pa di l paske m vle w vin fè taks nan men m, m di l paske m vle mete w sou bòn chemen an. Ok, mwen di l paske m vle mete w sou bòn chemen an. Moun ki konn fè taks pou ou a, kontinye fè taks ansanm avè l, jwe taks ansanm avè l, oubyen chanje l vin jwenn nou. Diplo Brand and Services, we are here to help. Se sa nou fè, nou ede, nou ede tout moun. Alpha, bon e vre. Nou pa m pa chaje w pou konsiltasyon. Men si w ap pran, si m ba w enfòmasyon, ou ka pran sèvis la nan men nou. Paske m pa chaje w pou konsiltasyon. Anyway, Soso Chokomati, dat m ba w. Anyway, wi, timoun, kòb lan, kòb lan, kòb lan monte. Vin jwenn nou epi fini. That's it. That's it. Kòb la monte timoun, kòb timoun yo child tax credit lan, li around 4,000 dollars. Li anviwon 4000 konbyen dola pou chak grenn timoun. So, ane sa gen kòb. Ok? So, pa ezite vin fè kòb ou a. Pa ezite vin pran kòb ou a. E gen posibilite, gen moun k ap di, oh, èske l pi bon pou mwen? Bonswa, mwen gen yon ayisyen ki fè tax pou mwen se 1800. Li pran. Li pran. Bonswa, mwen gen yon ayisyen ki fè tax pou mwen. Se 1800 dola li pran. Kòman li pran 1800? M pa konprann. Li chaje w 1800 dola? M pa konprann. M pa konprann bagay sa. Bay konbyen pou timoun 11 an? An, timoun, e pa laj la ki enpòtan. Sa ki enpòtan pou konprann, se ke IRS calculator a, li pran timoun nan de 0 mwa. Thank you, Choco. Li pran timoun nan de 0 mwa a 21 an. 20 an, si l p ap travay. So, 21 an a 24 an, si timoun nan kontinye lekòl, li kontinye nan inivèsite, li ou k ap okipe l toujou. Ok, so gen 0 ane a 20 an. Ok, 17 an, de 0 ane a 20 an, yo konsidere l kòm timoun, men apati de 17 an, kòb la redui. Konprann nuans lan, wi? De 0 a 20 an, yo konsidere l kòm timoun. 21 an a 24 an, si l kontinye lekòl toujou, l toujou timoun nan zye IRS. Men apati de 17 an, 16 an, 17 an, kòb la desann, yo pa ba w menm kantite kòb yo konn bay timoun 0 ane an, 11 an, 10 an, 13 an, 14 an, 15 an. So yon timoun 11 an kalifye nòm pou l gen kòb li nòmal. Ok? So sa ki genyen timoun fòk nou konprann, nou ka di ke moun nan pran, moun nan, ann di diplodi, n ap fè 4000 dola pou yon timoun, epi w al fè taks la yon lòt kote, yo di w non, w ap fè mwens. Premye bagay pou n konnen, m pa vin fè avoka pèsonn, sa se yonn. Dezyèm bagay, m vle nou okouran ke si n fè twòp kòb, se nan kòb timoun nan y ap redui. Ok? Sa vle di, nou ka te kapab fè 4000 dola pou timoun nan, epi IRS di ok, fò l touche nan yon taks ou pa fin peye byen. Men se kòb timoun nan, e nan kòb timoun nan y ap bay. Paske, e menm jan m ba w la, m ba w yon kòb, epi w ban m monnen. Ebyen, e konsa. Se nan kòb timoun nan y ap vin pran pou yo ka penalize w oubyen chaje, pran kòb lan moun. Ou konprann? So, sa vin fè ke gen kòb ou konn panse w ap jwenn, ou pa jwenn li. Ok? Pa al fè diskisyon avèk tax preparer w lan, epi pou di konsa, oh, Diplo te di m ap fè 4000 dola pou pitit mwen an, epi ou menm ou ban m 2000 dola. Anvan tou sa, konsilte yon moun ki ka ede w, paske gen anpil preparer deyò a, ki se one to one training yo genyen. Yo gen one to one training, yo pa moun ki genyen, kòm te ka di, ki etidye sa ki gen rapò a taks la. Ann pran egzanp, yon nèg bezwen fè taks la demen si Dye ve la. Bon, ann pran egzanp Alpha ki anba live la. Alpha ta renmen vin tounen yon tax preparer. Epi m di Alpha, men ok, pa gen pwoblèm. Vin fè yon semèn la, vin fè yon mwa, vin fè yon 2, 3 mwa ansanm avè m la, nan biwo a la. Epi m ap train ou. So, moutre w kòman pou antre taks ane sa, moutre w kòman pou fè l, kòman pou fè l, kòman pou fè l, kòman pou fè l. Epi, au fur et à mesure, tout moun ki pran training, menm lè w al travay, ou konn wè lè w al travay, ou pa menm bezwen etidye yon bagay, yo mete w travay. Yon moun ki fè travo manyèl yo konn sa m ap di an byen, yo just pran yo, epi yo ba w training nan epi w antre nan klas la. So, moun ki vin become tax preparer yo, li pa gen aksè pou l siyen. Sa yo tande w ap yon pakèt videyo sou entènèt la ap di w konsa, oh, make sure ke moun nan ka siyen ladan l. Si moun nan pa yon, se yon tax preparer li ye, li pa gen business tax la, li pa ka siyen. Se mèt tax la ki ka siyen ladan l. So, sa vin fè ke menm lè w fin fè tax lan, fòk mèt tax la verifye l. I am a owner. I'm a tax owner. So, m gen plizyè moun, m pa sonje si m te la nan yon live, m t ap mande 20 moun nan chak state. So, m gen plizyè timoun nan plizyè lòt state ki aprann fè tax avè m sou pa Zoom. Right? So, y aprann fè tax avè m, kounye a yo menm, y ap travay anba Diplo. So, moun sa yo, pandan y ap travay anba Diplo a, yo gentan well trained. I'm telling you. Yo gentan well trained nan state kote yo ye a. M gen Connecticut, m gen New York, m gen Philadelphia, m gen timoun Florida, m gen timoun Boston la. So, yo well trained. So, pandan yo well trained nan, lè yo fè yon tax pou ou, li vin jwenn mwen la nan server pa m nan. And then, li mèt ba w papye, e pandan li fè tax la pou ou a, li ban m yon notifikasyon la ke tax la fèt, m verifye, epi li ka prente pou ou. Ou p ap wè se sinyati moun sa k ap fè l pou ou a, men se sinyati Diplo w ap jwenn ladan. Paske la se Diplo ki owner the tax business. Do you guys understand? M espere ke nou konprann sa m ap di nou an. So, M mande pou, m te mande toujou ap mande pou nou aprann timoun. M te ka fòme nou, nou te ka vin, nou te ka fè kòb pandan peryòd ane taks sa la. Bon, anpil nan nou, nou tande m pou tande, nou pa tande m pou n aprann, nou pa tande m pou n fè aksyon tou. So, nou reziye nou. So, yeah. E si moun nan fè 5 mwa travay, konbyen li ka fè, mon frè? M pa ka di w konbyen w ka fè toutan m pa verifye konbyen kòb ou fè deja. Ok, sa m ap di an, e over 4000 dola, se pa nonb de kòb ou fè a. Se kòb ki nan an child tax credit lan, ke yo bay lan, plis ou pral fè vin fè kòb an dependent lan. So, gon pakèt lajan ou ka fè, tout, epi tou gen kredi, gen kredi gaz, gen kredi kouran, gen kredi enèji, gen kredi, gen dediksyon pou moun k ap lwe kay, moun k ap gade lave machin, si w fè Uber menm, mileyaj la monte. Ok? A 85 cents, so, tout bagay yo kòmsi fòk nou konnen yo pou n ka rantre ladan l. Si n pa konnen yo, mezanmi, n ap pèdi. E verifye mileyaj nou, nou menm k ap fè Uber, k ap fè Lyft, k ap fè DoorDash, verifye mileyaj nou chak lè nou kòmanse. Pran yon ti papye make l, chak mileyaj la. Depi lè n te kòmanse a, mezanmi, m pa di lè n te kòmanse nan ane pase yo, non. Lè n kòmanse pou ane fiskal taks ane 2024 la, wi. De janvye a desanm, wi, silvouplè. Ok? M panse gen lòt kesyon. Bon, gade mwen. Ou pa poze non. E ou k ap jwe nan telefòn mwen, m pa konnen, m just ouvè live mwen, m met kò m deyò. Ou pa poze w menm ke nou. Vin sa k di m sanble a tifi. Ou vin file. Welcome everyone, welcome everyone. Don't forget, depi w la, abòne a paj la. Abòne a paj la, silvouplè. Depi w monte, abòne a paj la. Yeah. So, sa ki enpòtan m vle fè nou, yeah, sa m te vle di nou, se ke tax preparer a, se li menm ki prepare tax la. Tax owner a, se li ki soumèt tax la. Anpil nan yo pa gen posibilite pou yo soumèt yon tax. Ok? E sa fè, lè yo fin soumèt tax la, nou menm nou gen pou devwa pou n ale, you did, I do respond to you. Ou mande m nan 5, 11 an, m di w pa gen laj pou 11 an. 11 an se timoun li ye. Paske IRS defini timoun de 0 a, jan m te di an, a 20 an. 21 an jiska 24 an si l kontinye lekòl. Men kòb yo diferansye apati de 16, 17 an. So, tout kòb yo di ki disponib la depi nan kòmansman, depi de 0 a 11 an pitit ou a, li gen aksè pou jwenn kòb la. Men fòk ou travay byen. Paske yon bagay ki rele, m kwè ane sa kòb la 14 600 dola, apati de, nan limit kòm di ou ka kòmanse fè deduction yo. 14 600 dola si w ap file single, si w ap file marye, filing joint. Thank you, brother. Si w ap file married filing joint, ou nan 24 600, ok? Sa se kòb, apati de kòb sa, yo kòmanse touche tax pou. So, si w fè mwens ke kòb sa, so, kòb la p ap twò wo nan men w. Men depi w fè plis ke 24 000, si w marye deja, w ap file joint, 24 600, so, apati de sa, yo kòmanse chaje w, epi kounye a pou w ka fè dediksyon pou konnen konbyen kòb w ap fè nan tax. Yon moun ki fè 80 000 dola, sa vle di w ap retire 24 600, si fanmi an fè 80 000 dola, so y ap chaje w apre rès la. Se yon bagay kalkil mantal li ye, bon, kalkil mantal, kalkilatris tou. Paske se pa tout moun ki ka fè kalkil la nan tèt. M toujou mande moun, tax preparer m yo, toujou mache avèk yon ti plim ak yon ti papye, paske gen adisyon, gen soustraksyon pou n fè. Pou n ap mwens gade seksyon 3, 30 nan 23, retire 6 nan 9, so pou vin konnen, e lè m di 6 nan 9 la, e pa 9 mwens 6 non. Retire seksyon 6 la, alineya 6 la, nan alineya 9 la. So kòb ou fè nan 9 la ap soti nan 6 la. Ann ale. Non mwen di w si m fè 5 mwa travay. Si w fè, ou di m si w fè 5 mwa travay konbyen kòb w ap fè, m pa ka di w konbyen kòb w ap fè si w fè 5 mwa travay. Èske w konprann? Paske kòman taks travay? Moun ou wè ki di w w ap fè 10 000, 20 000 dola, di l manti. Di l diplo di manti. Ok? Lè w fè 5 mwa travay, gen moun ki fè 5 mwa travay ki fè sèlman 11 000 dola. Gen moun ki fè 5 mwa travay ki fè, ki pa fè anpil, ki fè nenpòt 40 000 dola. Depandaman de kantite djòb ou fè a, kantite kòb ou touche a. Ou wè sa m di w lan? Se pa rapò avèk kòb ou fè a, lè w vin fè estimate lan nan tax, m wè W2, m wè 1099 ou, m fè tout evalyasyon pou ou epi m ka di w frè m, men konbyen kòb w ap fè. Epi m di w, si toutfwa ou fè l regilye, sa vle di san credit ladan l, w ap fè tan. Men si w fè l avèk credit, so ou fè, ou si w fè l ansanm avèk credit, so credit lan, se mwayen pou ogmante, kòm di, an di pou ane a, ou te met plis ke 3000 galon gaz nan machin ou. On egzanp. So, ou gen kredi pou gaz sa w achte a paske w peye taks sou li. Ok, ann di w lakay ou la, epi w mete pano solè sou lakay ou, oubyen w achte yon, bon, w achte yon Tesla, gen enèji, gen kredi pou moun ki gen Tesla yo, paske yo, e pa sèl Tesla non, machin elektrik yo. Ou menm ki gen machin elektrik yo, so gen kredi pou sa yo. Ou konprann? So gen plen lòt kredi ki disponib. Ou menm ki fèk achte yon kay, ou se first time home buyer, kòb sa w depanse pou w mete down deposit lan, ou gen posibilite pou w jwenn li back. Pa jwenn li back tout kòb la non. Refund sou li. So plen kredi ki disponib. Mwen fè 15535. Mwen pral fil single. Wi brother. Wi, ou ka fil single. Bon, èske ou marye pandan w ap di w pral fil single a? Eh Wilson, èske ou marye? Pandan w di w pral fil single a. Pou m ba w ki avantaj ki genyen lè w fil single avèk lè avantaj ki genyen lè w fil marye joint or marye separate. On moun ki gen yon kesyon poze l. Mwen, non, non, mwen travay 54535. Oh, ou travay 54535. Ok, so, èske ou marye? Si w marye, l ap pi bon pou w si w fil an married filing joint. Paske kòb la pi, e ak kòb pou yo kòmanse e chaje w lan, li 24600. Men moun ki single yo, li 14600. Wè sa m di w lan? So apati, retire 14600 nan 54535 ou an, w ap wè sou konbyen kòb w ap kòmanse peye, IRS pral kòmanse travay pou l konprann konbyen, èske w dwe taks oubyen w pa dwe taks. Se yon bagay senp. Men l konplike. M espere ane sa, nou, e pifò nan nou ki kliyan m, ap gen posibilite pou l aprann taks nan men m, pou ane a, pou ane 2026 lan, pou nou chak gen ti konpa, pou nou chak vin tounen yon sibdivizyon Diplo nan nenpòt state nou ye a, konsa, Diplo, w ap travay a Diplo, w ap fè kòb, Diplo ap peye w. W ap fè kòb tou. Epi Diplo ap fè kòb tou anyway. Pa gen anyen gratis. Menm si w pa peye m yon dola lè w vini, w ap peye kanmenm. Bon ki pou. Tout moun ki di w, gon bagay ki di nan marketing, si tu paies pas pour quelque chose, tu es le produit. Si w pa peye pou sa w genyen nan men w lan, ou se pwodui a. Ok, yo itilize w kòm pwodui a. Sa di, si w pa peye pou Facebook, Facebook itilize w pou l fè marketing ansanm avè w. Ou pa peye pou TikTok, TikTok itilize w pou l fè marketing avè w. Nenpòt sa ou pa peye pou li a, yo itilize w pou li. Alright? E lòt bagay m vle n konnen, se ke fòk nou fil taks la nan peryòd de tan. Mwen kwè dwe pake, pas, ah. M pa konprann kreyòl la non baz. Mwen kwè dwe pake 15 mil yo diskont. M pa twò konprann. Pran san w pou w ekri baz. Pa prese, pa prese. M ap reponn tout, m ap reponn tout moun ki ekri. Yeah. So m vle nou ripòte tout taks nou timoun. Pa bliye depi n vini mezanmi abòne, abòne a paj la epi pataje tapote. Depi nou fè, depi nou te travay report tax nou. Nou te mèt te fè over 200 mil dola l bon pou nou. Li bon pou nou nan nenpòt sans li a. Ou pral achte kay, paske se AGI la yo kontwole pou yo achte pou yo vann ou, pou yo vann ou kay la. Se pa kòb ou fè a sèlman yo konte non. Se AGI la. Adjustment Gross Income nan. Se li menm yo kontwole pou yo ka ba w posiblite pou achte kay. Ok? So, peu importe nou te fè 1 dola nan travay depi travay la voye W2 pou nou, depi w voye W2 pou nou, sa vle di ke travay sa li menm li ripòte taks nou. Depi w wè travay la voye W2 pou ou, travay la voye 1099 pou ou, Uber a voye 1099, DoorDash a voye l pou ou, ou dwe voye l ale. Poutèt kisa? Paske DoorDash voye l ba IRS, Uber voye l ba IRS, whatever konpayi w ladan nan l voye l ba IRS, depi w wè l voye l ba ou. E depi w pa ripòte l, te mèt aprè 15 an y ap jwenn ou baj. Apati de konbyen kòb yon moun ki single ka kapab rive pou li pa dwe IRS? Se pa kantite kòb ou rive a pou pa dwe IRS li ye. Se kantite kòb ou peye taks la. Paske ou ka fè 200 mil dola, ann di w gon biznis, ou single. Ok? Ou ka fè 200 mil dola pou ane. Men depi w byen peye taks ou, peye tout afè w, whatever sa li a, ou pa dwe IRS non. E san konte kredi ki disponib yo menm. Lè kredi a antre nan account, nan dosye a, li discounted tout paj la. Tout kòb ou fè a, epi IRS li menm l ap jere w byen. So, al travay avèk yon moun ki konnen oubyen vin jwenn nou. 321 947 74 98. 321 947 74 98. On moun ki vle nimewo m nan, se ekri l pou mwen, e, mat, kiyès ki la? Tadal, ekri nimewo m nan mwen. Write my number, please. 321 947 7498. 321 947 7498. I can post it. Hello, si moun lan kòmanse travay 21 novanm, li ka fil tax. Èske ou fè plis ke 600 dola, Tami Kiara? Depi ou fè plis ke, depi ou gentan fè 600 dola, ou dwe ripòte l. Mwen kwè ke mwen dwe kanmenm, paske 15 987 dola, yo discount mwen nan 54 535 lan. Yo discount ou. Wa yo, m pa konprann yo discount ou an. So, men sa n ap fè Wilson. Pou w konprann, pou w jere sistèm nan pi byen. Ok bro, mèsi. M ap pran nimewo a, m ap rive. Se pa yon pwoblèm brother. Le cool. Abòne a paj la, w ap jwenn nimewo m nan nan bio a anyway. Si yon moun pa ekri l pou mwen. Paske yo pa ban m posibilite pou m fè comment. Pou m ka ekri nimewo a. Tell I don't have any possibility to write my number under the live as a comment. So, as a way to pin it, can you please do it for me, please? Yeah, mwen kwè ke mwen dwe, mwen, paske 15 000. So, sa, m ka, Wilson, yeah, thank you for following. So, nou ka pale pi, nou ka pale sou sa paske m pa twò konprann an kesyon an. E apati de W2, m pa konn nan ki state ou ye, gen state ki touche federal ak state, gen state tou, se sèlman federal ou peye. So, pa rapò avèk sa w peye an, li ka di w men konbyen kòb w ap fè, men konbyen kòb ou p ap fè. E anplis de sa, ou gen diplòm avè w, n ap eksplike w ki kredi ki disponib. New York lan ti jan crazy, but New York lan li gen district. So, li divize an plizyè district. Sa vle di fòk ou gen egzakteman, gen school district, gen yon pakèt lòt district ki gen, fòk ou konnen ki bò w ye egzakteman nan New York la. Pou nou ka ede w jere sa byen. Sinon, paske New York la, anpil moun toujou dwe nan New York, malgre kredi yo disponib, men veye aske ou gen tout enfòmasyon sa yo m di w la. Tout W2 yo, ok, m kwè Brooklyn li nan Church District, yon bagay konsa, si m pa twonpe m. Yeah, we will find out and help you out. Ok, bro. Paske e sa n fè, nou la pou n ede w. Thank you, Tadal. E Tadal te la, el t ap tande. Li potko travay vit. Tadal pa travay vit. Men nimewo a timoun. Ban m ranje kò m pou n ka fè yon bèl screenshot avèk mesye a ladan l, ou konprann? Cheese! Yeah. So, lòt nouvèl ki gen, petèt li bon pou medam yo oubyen li pa bon pou medam yo, men ou konnen, depi se nouvèl li ye, Diplo ap fè le swen ke l ba ou l. Moun ki bay child support yo. Mezanmi, mwen ta renmen konnen tou kòman ou travay, èske ou gen yon pri de baz? Yes, mwen gen yon pri de baz pou m travay. So, you got my number, so you can call me or text me and I will send everything. So, jiska prezan, pifò nan nou ki tax owner, business tax owner yo, se IRS, se premye moun ki deside sou pri pou nou chaje. Ok? IRS se premye moun ki deside sou pri nou chaje, epi l di nou, men konbyen nou ka chaje, men ki tarif nou ka rive, men ki tarif nou pa ka depase. Ok? Kote ou yon tax preparer ka rele moun nan, li mande l voum kòb li vle, men nou menm nou pa ka fè l. Ane pase nou te chaje apati de 250, but ane sa nou poko konnen. Mwen poko konnen egzakteman. Paske IRS poko voye dokiman pa m nan ban mwen pou nou ka, pou nou jwenn tarif la. Let's go, let's go, let's go. More question, more question, there's no more question. Wi, m t ap di moun child support yo, silvouplè. Moun child support yo gen posibilite pou moun ki ou bay child support la, e si w gen timoun nan avè w, ou pa jwi kòb timoun nan ane sa. Si bill la pase, nou cho, men si bill lan pa pase tou, nou konnen ke nou ap kontinye jwenn kòb nou kòmsadwa. Paske yo di, e mesye le président a eu le privilège de dire que moun ki peye tax child support la, se li ki claim timoun nan. Moun ki peye child support la, se li k ap gen aksè pou l claim timoun nan. E li k ap gen aksè pou l met timoun nan nan tax li. So, koze manman kouri fil tax avè l la, oubyen papa kouri fil tax avè l la, li pa gen, yo retire bagay sa. So, si ou gen, si ou pa t konnen, Diplo fèk fè w konnen. So, ou menm ki fè, ou menm ki gen child support, gade kiyès ki peye child support la, Gad depi kilè ou pa peye child support la. Gad depi kilè ou peye child support la. Bon, si yo ba w child support la tou, ou pa janm peye l, ou pa bezwen kouri al fè kè w kontan, ou pral fil taks a timoun nan. Ok, e menm si manman an fil taks la a timoun nan, e papa y ap bay kòb la. I don't know. It might be a good thing, it might be a bad thing. Paske anpil defwa, medam yo depanse plis kòb ke mesye yo peye. Defwa, si se nèg la yo ki gen child support la, yo depanse plis kòb, mesye yo depanse plis kòb ke medam yo. Ou konprann? Paske imajine w gen yon timoun, w ap peye penyen, w ap peye sesi, w ap peye sela ba, epi y ap ba w 200, 300 dola child support oubyen 400 dola child support. This is nothing. To raise a child, this is nothing. So, li enpòtan pou nou konn sa e konnen dènye nouvèl yo, timoun. Konnen sa k ap pase e kòman sa ap pase. Ok? Paske lavi a li menm, li fèt ak nouvèl e tout lwa k pase, lè w pa konnen l, ou peye pi chè pou sa. So, m panse m di ase pou live la, paske m pa t la pou m te fè anpil. M te la sèlman pou 30 minit, men m genlè depase 30 minit lan, m prèske nan nenpòt 50 minit la kounye a. Yeah. Yè nou te pale sou kòman pou nou rete veyatif, paske 20 janvye a rive, kote ke se President Day, se yon jou off li ye. Ok, anpil travay ap bay jou a, anpil travay pa bay li tou. Did this law pass? Yes. It's active. So whoever might be in trouble on the road is in trouble and might be deported. So, anpil nan nou, rete veyatif, rete avèk atansyon. Nou menm ki poko, ni moun ki gen kat TPS, m di nou kòman pou nou fè deja. Depi ou se yon diplo, depi ou fè pati de diplofèn nan, nou konnen fò nou koupe anba TPS nou an, fè l tounen yon kat idantite, plastifye l, mache avè l, fè plizyè kopi met nan pòch nou, pou si yo kenbe l, yo pa ba nou l, pou nou ka bay, pou nou ka gen yon lòt nan men nou. Ok? So, l ap bon pou nou. Mezanmi, m pa di chire TPS la non. Anba TPS la m di koupe. E li menm k ap ede w lè w nan lari an, si gen ou gen plizyè kopi pou w ka bay lè yo mande w li oubyen lè w nan zòn nan pou polis la kanpe w pou l idantifye w si w legal, ou di w yes ou legal ou gen TPS. Ok? Lòt bagay ki genyen se ke evite al nan pwogram nan moman yo la, evite vwayaje out of state, sitou nan lòt peyi yo, menm si w gen travel document w, evite sa paske nou pa konn kiyès kap, nou pa konn kiyès ki kiyès. E aktyèl sekretè imigrasyon an, li gentan kanpe l di w, ou menm ki rekonèt yon moun ki ilegal, idantifye l. So pwente l di dwa, lonje dwèt sou li. So li di w sa, li di w pwente dwèt, lonje dwèt ou sou moun ou wè ki ilegal la, yo menm pou yo ka rive sou li pran l. Ou ka panse w entèlijan, ou chanje adrès, ou chanje zòn, kat travay ou, lòt papye w, update yo mande fè yo, w ap bay adrès ou kanmenm, y ap jwenn ou kanmenm. Sa vle di, se nou menm ki pou rete veyatif, rete lakay ou, polis frape pòt ou, mande l si l gen amand, si l gen yon bagay, yon arestasyon, yon papye arestasyon nan men l, pou sa l vin chache w. Pa ouvè pòt pou yo, ret anndan lakay ou, regle afè w, manje manje w, jwe game ou, pran plezi w, evite gen pwoblèm a vwazinaj, evite bat fanm, evite tout sa ki ka mete w nan trouble. Konprann? Epi rete senp, 20 janvye a la, 21 janvye a gen yon pakèt bagay k ap deklare, k ap di, men pou evite gen pwoblèm ak lajistis, si n gen randevou nan kot, al nan kot lan, whatever jan sa ye, al nan kot lan timoun, ok? Lòt bòn nouvèl nou te kòmanse bay nan kòmansman emisyon an, pwogram Biden nan genlè p ap kanpe, nou poko konnen, nou poko si, n ap priye Bondye pou l pa kanpe, men pwogram Biden nan genlè p ap kanpe, e gen moun ki si w te poko jwenn konfimasyon w, sa ka rive ou jwenn konfimasyon w, gade woule tete e sponsor yo, ba yo bèl love, paske pwogram nan, si pwogram nan pa kanpe, sa vle di ou fèk kare kontinye rantre jan pou ta rantre a. Nou pa konnen, kòm yo di li under review, pou yo verifye. Sa k pou chanje, pou chanje, sa k pou efase, efase, si y ap kanpe l, y ap kanpe l, si yo p ap kanpe l, l ap kontinye. Ann ale timoun, se te yon plezi. M kontan rekonèt nou. Chak grenn nan nou ki follow mwen. Welcome, thank you. E thank you for being here. M panse m di ase. Ou menm ki ta renmen fè taks ou, nimewo telefòn nan se 321 947 74 98, 321 947 74 98. Nenpòt sa w ta renmen regle sou zafè imigrasyon, taks, kreye biznis ou, Diplo Brand Services is the only reference in US. So 321 947 7498. Thank you, Jadon. 321 947 7498. 321 947 74 98. 321 947 7498. Esta es el número para llamar Diplo Brand Services. Bye bye guys, se te yon plezi. Bon samdi, rete senp, al legliz, bon dimanch e rete veyatif paske lendi an pap dous. E m espere ke nou jere tout sa n gen pou n jere. Met manje lakay nou, mete dlo lakay nou, epi bon dimanch. Bon samdi alò. Bye Tadal, bye everyone.